Mande chemen pa di w pèdi pou sa. Agwo bouk tonton pwofesè, mwen salye w. Jodi a se lendi 24 avril 2003, se bilten an ki antre lakay w. Nan mikwo a, se zanmi w Gardien Mani. Pou moun jwenn dola ameriken nan yon bank nan peyi Dayiti se gwo tèt chaje. Malgre se pwòp lajan moun nan te mete nan bank yo. Pou yon moun rive retire plis ke 100 dola ameriken nan yon bank, fòk li gen fanm nan fanm li, gason nan gason li. Nan kèk videyo ki ap fè itan sou tout rezo yo, nou te wè yon kijan yon fanm te mete li toutouni pou yo te kale li lajan li. Nan yon lòt videyo, se anpil pawòl piman bouk yon madanm te itilize kòm fich retrè. Bonè maten lendi 24 avril 2023 a, popilasyon Debisi a leve anba gwo kout bal bandi. Yon sitiyasyon ki te kreye gwo panik nan tout zòn ki te pre li yo. Anpil moun kouri kite kay yo, jis nan moman n ap pale la, lapolis pa rive pran kontwòl zòn sila. Ann gade kijan sa te ye. Pastè kase met nan men ansyen senatè Latibonit la, Youri Latortue. Pastè a te tou pase men pran dan kato pandan li t ap reyaji sou kriz peyi a. Te m reponn Latortue Youri, ansyen senatè ki gen 30 an, k ap souse pèp la, k ap souse lona, jodi a la, tout lemonn rejte w kòm voryen. Menm Sendomeng imilye w, kounye a w bezwen pèp kanpe avè w, w ap fè zen, se zen pèpè w fè, sa pa pwodiksyon nasyonal, se poul peyi, ti poul di a, kochon gri, e pa kochon grimèl, se kochon nwè, gwo zòrèy la, se sa, lè w te senatè, ki lwa w te vote pou te konbat vye enpòtasyon diri pèpè k ap kraze pwodiksyon Latibonit lan, e se lè w soti, fèmen bouch ou Youri. Ou pa gen anyen pou di, fèmen bouch ou. Bann apatrid. Ou se senatè depatman k pi rich la. Latibonit gen plis plèn pou diri plante tout tan senatè sa. Ou pa vote okenn lwa pou ta bloke tenten k ap antre peyi a. Sa w fè kounye a men ayisyen pa fè w la Abinader fè flay ou k fè flay. Se pou w remèt konbyen milyon dola manman w gen 100 tan prete pou l peye sou 80 tan. Se sa pou w remèt. Fin nou vòlò peyi ap vin fè demagoji avè Don Kato ap fè demagoji kidnapè debake bò lakay li. Ou ka se nou k mèt kidnapè yo. Jodi a chen an raye. Ah m di Bondye mèsi. Chen an pèdi frè. Chen an manje mèt li. Chen an nan katye mèt li. Anmweyy! Sa se kòmansman. Petyonvil tèt anba. Nou poko wè anyen. Nou te konn se Site Solèy sèlman. Se ba Dèlma. Laboul genyen. Kenskòf genyen. Tomasen genyen. Kounye a pa gen katye boujwa ankò. Mèt chen an pèdi kontwòl. Sitiyasyon an te konplike nan mitan jounen an nan zòn nan Channmas. Selon enfo nou rive jwenn nan, bandi tire sou yon ti bis, plizyè moun nan pran bal e yon dam ta mouri sou plas. Popilasyon Kanapevè a touye pou pi piti 13 jèn gason ki te nan yon ti bis. Aprè lapolis lan te fin met men sou yo. Mesye sa yo akize kòm bandi. Nan yon bout videyo lapolis nan komisarya yo moutre sa yo te jwenn nan nan men mesye sa yo. Ann gade kijan sa te ye. 45. E Smith sa ye toujou wi. On Smith Edison sa ye wi. Chajè 9 milimèt non? Non, wi chajè 9 milimèt men byen chaje. Kote l? Gen chajè anndan l? Vitelòm yo fè yon gwo masak nan zòn nan Teboule, zòn anlè Diplan ki chita kò li nan Fèmat 55. Selon enfo yo, bandi yo touye 10 moun ladan yo 3 fanm, sa pase maten lendi 24 avril 2023 a. Tout je fiske sou sa k ap pase nan zòn nan Debisi, Dyèg, Meyòt, sitiyasyon an konplike nan zòn nan Site Solèy depi kèk jou, bandi je pèp ap twoke kout zam ak jenès. Selon enfo nou rive jwenn, plizyè moun nan gentan mouri san konte yon pil kay boule. Nan kapital peyi Dayiti anba gwo blakawout, gen kote moun yo pa wè limyè depi aprè lanmò ansyen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Okenn moun nan gouvènman defakto a pa janm bay yon vrè rezon ki koz popilasyon pa ka jwenn kouran nan yon moman kote bandi ap taye banda. Kidnapin nan tout kwen, moun ki achte dèlko pa ka jwenn gaz, batri envètè ak pano solèy tèt nèg. Yon gwoup moun nan popilasyon an mande esplikasyon e menase leve kanpe nan tout peyi a pou gouvènman defakto a bay kouran. Tout pwoblèm sa yo popilasyon an ap konnen an, konpayi telefòn yo pa sispann mete pye sou kou moun yo. Kliyan Digicel yo denonse konpayi sila ki pran plezi moute tout plan liy yo san avèti pandan gen anpil kote nan peyi a se anba redi e chak lè konsa yo jwenn sinyal. Prèske menm pwoblèm yo pou konpayi Natcom. Anpil kote pa gen sinyal e yo pa kite minit sou telefòn kliyan yo. Aprè masak bandi fè sou moun nan k ap viv nan zòn nan Sous Matla ak zòn ki touprè l yo, gouvènman defakto a pa janm di anyen ni fè yon entèvansyon nan zòn nan pou libere moun nan ki fèmen anndan kay ki pè sòti al pran swen. 6 jou aprè masak la pèsonn moun nan poko konnen ki kantite moun nan ki mouri ak blese. Aprè 8 moun otorite nan gouvènman defakto yo konfime ki mouri nwaye pandan yo t ap eseye sove jounen mèkredi 19 avril 2023 a pou bandi pa t touye yo. N ap fè w konnen nan 8 moun sa yo gen 3 ti bebe ladan l. Al lakay. Pa kouri konsa. Sa gen la? Etire kò w, etire kò w la, etire kò w la. Etire kò w la bòs la. Mwen mete yon bout nan bilten an. Pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04. Nou se Echo Jounal.